ka rive la? Sa k pase? Ok, pa gen pwoblèm. Lontan lè m gen randevou avè l, li konn vin la avan m. Men kounye a la, poutan m pa fè yon inèdtan ap tann li la, li poko ka parèt. Ok. M pa met kontwòl sou li. M pral jere sa trè byen kounye a. Kounye a m nan dèyè l, nou nan gè kounye a. Mwen menm. A dat m poze m ap tann li la non menm. Cheri, kòman w ye? Men, ou konnen, pwoblèm. Ah, depi tann dat m ap tann ou la, mwen, kèk tan la, cheri, m ap tann ou la, ou pa janm vini, cheri. M te gon bagay m t ap fè pou manman m. Kisa w t ap fè la menm? M pa ka li m fè. M pa ka konnen. M t ap lave. Apre sa, kòman jounen an te ye pou ou menm? Ou manje tou sa, m pa konnen. Tout bagay oke. Pa two byen, pa two mal, tou sa, ou te konn bagay yo deja. Telefòn ou an. Ou ka prete mwen silvouplè? Poukisa w sezi an menm? Kote telefòn nan? Telefòn nan mande w prete. Non, trè etonan, se li pa abitid pou m te prete telefòn nan. Men se yon jou pou sa. Men telefòn nan. Ou met sekòd la. Ok. Sa m devanse a pa sa. Ah bon? Ah bon? Te vrèman manke m, cheri. Mwen bon. Kòman w ap pale avè m nan, m pa konprann. Telefòn nan m te pran nan men w nan? Anyen. Kisa w gen la? M pa gen anyen non. Ou gen yon pwoblèm? Non. Men li pa yon abitid lè w vin kote m pou yon jan mare konsa. M ka toujou mare, men sa se pa anyen grav. Alo. Si w wè m chwazi voye je sou ou, e paske m renmen w anpil, ou konn sa cheri. Voye je sou mwen pandan w pa nan telefòn mwen, sa montre m ke ou pa gen konfyans. Sa se yon mank de konfyans, pa vre? Wè. E pa vre non. Poukisa m pa sou mwen nan telefòn? Premyèman, konfyans lan e nan ou pou l ye. Poukisa m pa janm al nan telefòn ou? Ou ka pa chwazi, sa bon, sa ka rive cheri. Ou ka pa chwazi ale. Men si w vle ale, si w mande m telefòn mwen, m ap ba ou l wi. Ou konn sa? Sa va bon, ok. Dayè, m ap chache yon respè ni pou mwen ni pou ou. Antouka, pa gen pwoblèm non. Bon m di w, se vre ou se mennaj mwen, mwen renmen w anpil se vre. Men m pa kwè e tout bagay k ap pase pou nou pou konnen tou non. Depi se pa yon bagay ki negatif. Ah bon? Antouka, pa gen pwoblèm. Sa ka rive, ka yon sipriz, tou sa, m pa konnen. Sipriz? M pa di w se yon sipriz non, men m di w li kapab sa. Ok, m dakò. Wi moun, ti sa panse l ka gen kontwòl Merlou. Mwen Merlou, li panse l ka gen kontwòl mwen. Li ta bay yon goud nan dèyè l non, kounya l bezwen pou l gen kontwòl mwen pou l al nan telefòn mwen. Bon. Kounya la, m pral kot lòt bebe a la. Bèl ti m pa l la frèm. Asa kounya m pral fè nèg kite m, epi tou sa bon nèg la kap banm kap banm lajan an, e li m pral fè kite m pou sa, menm yon goud li pa ka bay osi byen 5 goud dlo pou achte pou li. Ok. Wè, m pral swiv li la kounya. Jan l banm pawòl sa la, se pa lakay li l prale. M pral nan mouda l. Lòt Azi, gen kantite moun ki gade ap fè Ou konnen yo pa menm anyen devan. Yo pa menm anyen devan se mwen menm. Tande, tande. Non, mwen menm. Alo chouchou. Alo? Wi, Kote w ye la? M ap tann ou menm kote nou konn abitye kwaze a, dakò? Bon, ok, cheri. M di w sa deja, men. M ap tann mennaj mwen yon kote, apre sa m ap tcheke w, tande, men. Men ok, Aki. M ap tann ou tire l sou silans, men. Wè. Fon chalè la tou. Baby. Semèn nan mwen panse avèw cheri. Mwen konn sa m ta fè jodi a. Pandan tout semèn nan nou pa te la, pa gen moun ki pale avèw? Oh, menm si w fi, ka toujou gen moun ki pale avèw. Non cheri, m jis di sa paske m jalou. M konn sa. E apre, sa te gen? Nan, e pou sa. Tout moun anfòm nèt? Tout moun ok, wi. Anfòm. Sèlman m te manke w. Espesyalman. M konn sa. Sa w konnen? Bon, m deyò lontan. M te di w m ta al achte yon bagay, men. Ebyen, m al achte bagay la, m pa t jwenn li epitou. M bay kòb la, yo di m konsa, m ap gentan vin dèyè l. Sa vle di m pa ka fè tout tan sa paske m pa konn. Mwen m voye l achte yon bagay kòmsi li ka panse se yon lòt bagay pase m pase paske m ta sipoze gentan rive, ou konprann. Wi cheri, sa vle di kidonk la ou pral ale la? Wi, m pral ale. Oh, ou fè ginen cheri, ou pral ale. Oh, ou konnen yon moun lakay mwen pa konn jwe bagay. Ok cheri, m ap lese w ale. Men jis avan ale. Wi. Donk chay mwen pou ou, yon sèl kote. Jodi a m chwazi pwoteje w. Sa vle di, Alò, ou pral bon. Ok, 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 ok. Sa w wè a e pa sa, ok? Sa mwen e pa sa, kòman? Mèlou, m pa wè. Evite mwen, evite. Ban m di ti bagay. Ok, do. Sa w wè a e pa mwen, ok? Sa, Waw! Sa w wè a e pa sa. Je m pete, m pa konprann. Sa w wè a e pa sa. Evite mwen, waw! Sa mwen e pa sa, men kòman? Kòman sa? M pa ka manyen w. Nou pa ka manyen pou le moman. Waw! M pa ka manyen w. Mèlou, e pa menm Mèlou, m pa ka manyen w. Ou vin kote m. Ou cho pou ale pou wè polis lan? E lè w ta vini pa vre? Ou ta vin kot nèg ou pa vre? Kòman w santi w? Waw men. Men kijan w la mesye? Men li. Oh oh. Yo, men Jenny. Yo. On ti bebe, wi, men. Kòman sa? Se pa m ba on bwa souson, souson, Yo, souson sa li k pase strès mwen, papa. Mèsi, papa. Sa k rele menm, pa ou menm non, jè. Yo, men Jenny, men. Si m di w sa k rive m nan patnè m, ou p ap kwè m non, men. Kòman, sa k rive w la? Yo. Li pa vin fè kè m sote la non. Non, bay, se bon di w, monchè. Ou wè kote mwen m konn rankontre avèk ti fanm mwen an dèyè a? Merlou? Yeah, dèyè a la menm. Jodi a m poze m dèyè a bagay sa yo. M ap vibe bagay, pran ti plezi m bagay sa yo. Kounye a m te anvi wè manzè menm. M rele manzè. Vrèman vre patnè m, li fè sakrifis lan menm. Li vini. Li vin jwenn ou. Men kèk tan sa menm, m wè manzè chanje avè m konplètman w konnen an, Jenny menm. Kòman chanje a? Chanje, sa vle di m wè manzè manke ban m love bagay sa yo menm. Kounye a mwen menm, m ap fè tèt mwen travay. Se kòmsi ke manzè gen yon lòt nèg m pa konnen tou sa w konprann non. Kounya vrèman vre menn manzè vini bay sa m kòmanse ap pale a manzè. Manzè ban m yon bout pawòl li gran menn. Manzè ale. L ale, li pa fè anpil tan avè w non. Li fè yon ti tan tou piti yo. M tou m sezi bagay sa menn. Mwen menm patnè m k ap pèsiste menn. Swiv manzè. Jwè sa ban m yon sèl tèt fè mal jwè menn. Sa k pase lè w swiv li a? Yo, m bare manzè a yon blòdè menn. Kòman w bare manzè an blòdè? Merlou di m wi menn. Yo, e sa k ban mwen menn, men sa menn. Men, de sa. Jan Mèlou te konn ap di li renmen w bagay pou bagay. Kòm, ah, piga e nan prank ou vin pran m la non, man. Se di prank. Yo, man, ou konn tande, man, kijan, man. Lè m ap di w kijan mwen renmen Mèlou, man. So, men sa. Wow, man. Ka mesye. Kounya moun pa ka fè moun konfyans. Jwe, man. Sitou fanm ankò menm non, man. Pwoblèm p ap fini non, man. Serye, man. Yo, m dekouraje, man. Franchman, man, wè, man, m pa konn sa pou m fè vre non, man. Sa k pase lè w wè l a blòdè a lòt la? Yo, m p ap ba w manti, man. Pa gen lechwa, man. Nan moman, man, e sa m te ka fè, man. M rive, man. M mèt fon ti pale a manzè tou piti, man. A, sa m bay manzè yon kalòt, wi, man. Yo, pa t gen lechwa nan moman, man. E sa m te ka fè, man. M oblije bay manzè yon kalòt, man. Pa t gen lechwa non, baz. Nenpòt jan bagay la te pase, w pa t dwe leve men w sou ti dam nan non, man. Pa fòt mwen, man. M oblije aji pa emosyon, man. Ton erè pou pa janm fè wi, man. Malgre fanm, nenpòt sa fanm nan te fè w la, ou pa dwe leve men w sou li, man. Ka mesye. Yo, Bedjenny, man. M pa t janm panse sa pou Mèlou, man. Yo, si w konn tande, man, kijan, man, lè mwen a Mèlou ap pale, man. Ou renmen mwen anpil. Si toutfwa ou ta bare m avèk yon lòt fi. W ap di mwen mwen prefere a. Sa se yon ti bagay, wi. Piga w vin bay tèt ou pwoblèm pou sa la non. Ou konnen mwen menm, e konsa m ye bay. Depi w gen ti pwoblèm, ou konnen l ap afekte m tou. Bay ou mete w byen tris bay. M pa nan bagay sa papa. Fanm nan vle ale, kite l ale baz. Kite lanati fè travay li menn. Si fanm nan pa t pou ou, tout sa w te fè, e ale l prale men li p ap rete baz. Mwen ap bay tèt ou pwoblèm, plede pale anpil menn, ah. Yo, Bedjenny menn, pa gen lechwa non menn, paske menn, mwen renmen Mèlou anpil menn. M pa t janm panse menn se te Mèlou menn ki te ka fè yon aksyon konsa menn. Yo, banm di w yon bagay. Sa k di w, e pa Bondye ki voye w, oubyen ki enspire w pou w al swiv li. Ou pa konn depi kilè l ap fè w aksyon sa yo non menn. Sa di w pi devan, li pa ta pral fè yon bagay ki pi mal, ki te ka menm fatal pou ou, ki te ka rann lanmò menn. Kounye a, bon, petèt Bondye enspire w, li di konsa, al swiv li pou w wè men kisa l t ap mennen depi oparavan menn. Yo, e Bondye menn ki voye w bay, baz, fanm nan, li pa renmen w, ou bay vag. Bay, l ap mennen vi de menaj, sa pa bon. Dayè, ou gentan wè yon fanm konsa, ou pa t dwe ansanm avè l. Etire, gen lòt fanm menn. Fanm sa ou gentan wè, li pa t pou ou vre. Pou yon fanm fè yon aksyon konsa, pou jan w renmen l, pou jan w konn ap esplike m ou menm ansanm avè l ap. Lè w jwenn lanmou se waw, pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou, e la w pa ka kite l ale. M pwomèt ou m pap janm kite. Jan m pase dimanche sa. Ou ka te enpasyan tou, men ou pa atann twòp. So, ou di ap toujou la pou mwen. Mèsi, lanmou. Ou fè m anvi di w I love you. Yo, sa Bondye sere pou lavalas pa ka pote l ale tande menn. Si w wè fanm sa e pat pou w l te ye, li prale, w ap jwenn yon lòt fanm ki pi bon ke sa menn. Dayè, laplipa de fanm sa yo, e sa y ap mache fè deyò a. Yo renmen pou enterè. Alò wè, pou frèch, pou lajan. Poukisa? Li pa gade, menm jan w te di, menm jan w konn abitye di a, li pa gade odela. Yeah man, li vize pre man, li pa vize lwen se sa man. Yo, Bedjenny man. Patnè w mouri wi man. Yo, pa gen pwoblèm non, w konnen m la pou sa man. Yo, ou gentan remonte m nan ayi man. Pa gen pwoblèm man. Wè m te dekouraje man, wè kounya man. Wi man, lavi pa fini non baz. Wè man. Depi ale l ale, kite l ale man. Antouka man, fòk sa te fèt man. Ya. Si l pa t fèt patnè m, m pa t ap janm aprann. Menm pou blag. Ba ale sa echèk non baz, sa yon leson baz. Leson li ye menn, ou pap janm kwè nan bagay sa ankò menn. Kolòn mwen vre men. Ou pa kwè nan moun a 100%, moun pa janm kwè nan moun a 100% baz. Fin pale menn. Wè baz, wè tou ap rele m ti bebe bay, rele m bay, mwen m konnen yon bebe ki ap panse mye, yeah, bebe ap panse mye, yo.